Alpha, zafè ou menm. W ap koutize yon fanm, ou ba l vag paske l di w li p ap renmen avè w. Alewè fanm nan byen renmen w. Mwen menm m pa janm fè erè sa. M ap koutize yon fanm, m koze avè w nèt jiskaske ou bloke m. Ou wè depi w bloke m, la se si, m gentan konnen ke m p ap tèks ou ankò. Men toutotan ou poko bloke m, m ap met may sou ou jiskaske m pa kapab. Men ke gen de fanm m ap koutize vrèman, si tankou m pa vrèman renmen w, e w ap fè stil sou mwen, ou pa vle renmen avè m, yo, m ap ba w vag, men depi m vrèman renmen w, m ap pèsiste. Ebyen nan videyo sa m pral ba w bèl SMS pou koutize yon fanm, pou konvenk yon fanm ke w mete may sou li, ok. Alò m pral ba w SMS pou kraze may yon fanm byen fasil, ok. Si nou bliye non m, rele m ADS Julien osinon Julien Sentimental osinon Alpha Tèt Diksyonè jan ke nou te konnen m nan, ok. Bon, pa neglije kite yon like, kite yon kòmantè, kite yon grenn abone, pataje l nan tout gwoup ke nou genyen sou telefòn nou. Men premye SMS pou ekri yon fanm. Bebe, mwen vle w fè pati kè m, please pa repouse m, paske mwen vrèman ap tann kilè pou nou an koup bebe. Mwen ta swete ke m renmen w jiskaske mwen pa kapab. Mwen renmen w. Ok Alpha. Yon fanm w ap koutize, ou lage yon sipèb pawòl nan kòlèt li konsa. Humm, anpil bagay, m pa kache di w. E gen yon bagay m pral di nou, m pa konn si se nan fen video a men m ap di nou li kanmenm. Ok, men dezyèm SMS la Alpha. Cheri, mwen p ap di w endispansab pou mwen non, men mwen ka di ou se mwatye panse m chak jou. Paske mwen panse avè w anpil pou fason mwen anvi posede w nan vi m. M ap fè w konnen ou se dènye repons pwen final mwen. Love you baby. Ou wè lè w di fanm nan yon kalite pawòl konsa, e m garanti w Alpha, yo, l ap vin wè w se yon gason, yo, ki tèlman kwè nan tèt ou, tèlman fokis, yo, li pral panse ke vrèman, e, ou se moun pa l la, si toutfwa l potko gen, e si l gen tou, e, ou konnen ke l ap fè ti kapris. E wi, l ap fè ti kapris paske imajine w se mennaj li, e tèlman ere avè l, e erez avèk mennaj li, l ap vrèman difisil pou l ba w antre, paske l pa pral vle kraze relasyon pa l la pou ou menm, men si l poko jwenn yon moun, m garanti w avèk pawòl sa yo, l ap fasil pou li eseye ansanm avè w. Men yon lòt ankò Alpha. Please bebe, pran men m, mennen m, paske mwen pa vle kate m de prezans ou. Tanpri, pèmèt mwen fizyone avè w bebe, paske mwen vrèman renmen w mon amour. Waw! Mesye, kisa n ap mete sou non m? Èske se respè m pa konnen? Ok, like videyo a avan tou. Ou like li, kòmante, di m èske w renmen videyo a. La, ok, ok, ok. Enben men yon lòt SMS ankò Alpha. Bebe, mwen ka pa jwenn ase mo pou m di w kijan mwen renmen w. Men mwen gen yon kè k ap fou pou ou, yon kè ki anvi gen yon prensès k ap gide l. Mwen renmen w bebe. Waw, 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 shit, man. Alpha, nou wè nan syèk sa pa gen bagay mawozo ankò. Pito ou koutize fanm nan, ou konnen w al mete mo sou li, se li menm ki pa aksepte w, olye ke ou rete bouch ou plen dlo, ou rete bèkèkè, ou pa ka di fanm nan yon mo. Se lè w vin mawozo a. Ou wè lè w ap koutize yon fanm, li refize w, sa pa vle di w mawozo pou sa. Ou fè devwa w antanke gason, se te pou al pale avè l, li menm li gen de chwa, devwa pa l se te reponn ou, osinon li pa reponn ou. Men, ou konnen depi w al pale avèk yon fanm, swa l youn, swa l lòt. Swa l non, swa l pozitif, swa l negatif. Men yon lòt SMS ankò Alpha. Cheri, mwen p ap di w se definisyon lanmou non, men mwen ka di ou se tout sa ki bay lanmou yon sans. Paske pou fason ou fè m santi m, se sèl ou ki ka fè l. Love you boo. Ou wè yon fanm w ap koutize, se fasil, se evidan pou w ba li ti mo ki vrèman womantik. Ou wè pati SMS sa, li gen yon ti pati womantik ladan l e m panse ke majorite fanm ap renmen tande l. E si nou pa t konn sa, fanm renmen li, depi se yon tèks ki womantik, fanm renmen li l anpil, ok. Si w bezwen yon fanm li yon bagay pou l pa fè fot, pou l ap li l a tout li menm, ba li yon tèks womantik, w ap wè. Se voup vap l ap bat, li gitan li l e konprann li. Fanm renmen pati womantik yo. E sa fè nan chak SMS ke m ap fòme, m toujou mete yon pati womantik ladan l. Ok alfa m yo, nou tout la nou konprann e nou tande. Yon lòt SMS ankò alfa. Cheri, ou ka santi je t'aime mwen myè pou ou, men se pa fòt mwen, paske si m pa di w li, mwen p ap santi m alèz. Please bebe, just panse ak vrè lanmou ke m vle pati avè w lan. Wololoy mesye. Bon kot pawòl sa yo te kache mesye? Waw! Atò gen moun sou rezo a ki p ap bay yon alfa diksyonè respè l. Yo, m se sa, yon vrè alfa, yon alfa diksyonè, se mwen menm li ye, la pa gen dout. Non, pa gen dout, ou di fanm nan konsa ke sa ka rive li santi je t'aime ou myè pou li, sa vle di ou konnen depi w ap koutize yon fanm ou tèlman di w renmen l, sa konn rive l pèdi sans nan zòrèy li, bon se sa w vle di l la, sa ka rive li santi je t'aime ou myè pou li, ou di l konsa ke se pa fòt ou, bon se pa fòt ou vrèman, se paske si w pa di l li ou p ap santi w alèz, epi w di fanm nan konsa ke lè w pwopoze l please. Ou sipliye l tou please just panse ak vrè lanmou ke m vle bati avè w lan. Imajine nou alfa, si avèk yon fanm ki selibatè, kisa l ap panse? Èske nou p ap panse li gen 80 pousan chans pou l di ah ti gason sa sanble renmen m vre, bon se li ban m fon eseye avè l. Wi, èske nou pa panse l ap di yon bagay konsa? Vrèman, wi, m panse l ap di yon bagay konsa. Paske, antanke yon gason, antanke yon alfa, nou ba l sipèb pawòl ki te ka vire lòlòj li. Vwa, vwala, vwala. Oke? Alò, si ou menm, se sou Facebook w ap jwenn, ou jwenn videyo sa, w ap swiv mwen, e pase jwenn mwen sou YouTube sou ADS Julie, avan m ba nou lòt bagay. ADS Julien, jan ke w wè l sou ekran. Ok? Bon, alfa m yo. Alfa m yo ankò. Wè m repwopoze nou li ankò. Alfa m yo. M prepare yon liv ki gen 102 paj. E m kòmanse travay lòt liv ankò pou m mete plis sou 102 paj la. Sa vle di m poko konn konbyen liv m ap travay la, konbyen paj l ap ye. Men sa ki 102 paj la, nou kouri pran l e m garanti nou, moun ki achte l w ap gen bonis lòt sa m pral fè a, w ap gen l gratis. Ok? Alò pase pran l, e li pa anpil kòb, li se 250 goud. Ok? Sa ka rive de ou gen pi piti, m ba ou l. Ou ka peye pa MonCash osinon NatCash. MonCash osinon NatCash. Sa vle di se fasil. Men kijan w ap ka gen liv sa alfa. Nenpòt kote ou ye nan mond lan w ap ka gen l. Liv la m ap voye l sou WhatsApp ou. Pa WhatsApp ba ou, l ap vin sou galeri telefòn ou. Ok? Bon, m ap kite yon paj sou ekran videyo a, w ap wè l ap parèt konsa. Se konsa l ap parèt sou galeri telefòn ou. E ou menm si w vle kote ki fè kopi, ou ka di, a ban m al soti liv lan. Avantaj ki genyen, ou ka soti valè paj ou vle. Si tankou ou pa gen kòb pou soti tout yon sèl kou, ou ka di ban m soti 5 paj, ban m soti 10, jiskaske ou fin soti tout, apre sa, ou fè klamse l pou ou. Ok? Ebyen, se konsa ou ka gen liv la. Li pa chè, 250 goud, m panse gen men nimewo a la si w bezwen l, ou ka kontakte m epitou afè a fèt. Paske m ap montre w, nan liv sa a, m ap montre w kòman pou koutize yon fanm, pou konvenk li pi fasil. Ah, nou gentan wè de m ap pale, se bagay nòmal, ok? Ebyen, ale, m ap tann nou. Bon, tèks mwen, ok?